fè pou yo, se lè ke dlo an frèt, m ap yo pran kranp, mwen menm, kòd la, tout kòd la nan senti mwen. Bouch mwen pa ka rive dèyè pou m ta mòde yo, m oblije foure zong mwen anndan pye yo kote kranp lan ye. Sitwayen sa a, misye se yon ewo. Anpil nan nou konn di Ayisyen pa konn gen bon kè. Men aksyon misye fè a, li merite apresye. M pa pale anpil non, men bon m kite w apresye aksyon sa a misye poze a. Franchman, sa fè tout san m tresayi. Ban m kite w apresye. Fè pou yo, se lè ke dlo an frèt, m ap yo pran kranp, mwen menm, kòd la, tout kòd la nan senti mwen. Bouch mwen pa ka rive dèyè pou m ta mòde yo, m oblije foure zong mwen anndan pye yo kote kranp lan ye a, m blese yo, youn nan bagay. De menm bebe a, bebe a li menm, li te pran yon kranp tou. Men m pa blese bebe a non, kote l ye a m manyen n a yon fòs, kounye a kranp lan ale, kounye a li pe. Kounye a m chache de mwayen pandan ke l sou domisi a, yon briz vin vante, kouran an prale nou, bon e dlo a k ap mennen m ale, m fè anpil eksè pou m ta teri mouri men malerezman ke Bondye pa t ban m chans lan, se Pyè Payen, espas dizè yo jwenn nou nan dlo a pandan m pral antre Pyè Payen, kounye a yo tou pran m, yo vini la ansanm avè m. Gen yon, gen bò, m pa konn si l posib pou ta moutre moun yo, ban m fè ti vire kamera kounye a, pou ta moutre moun yo kote ke, vwala, sa se kote, se kisa ou genyen la menm? Kisa ou genyen la menm? Sa se kòd m te pase nan senti m nan pou m te kapab naje avèk moun ki te sou do m yo, avèk bebe a. Vwala, li, sa se kote. Sa se kote, raple m non an ankò. Jach. Jach, Jach Casimir. Jach Casimir. Ok. Jach Casimir, se la, kote nou wè la, se. Gon lòt kote ankò. Alò fèt, gon lòt kote la. Sa se de kote. Sa se kote li mete kòd la. Sa se kote li mare kòd la nan senti l pou l te kapab sove lòt moun yo. Men kòm 3 moun sa yo, kouman w pote yo paske li pa fasil, li pa fasil. Bon, men kòman ke m pote yo. Mwen menm yo te gen, kounye a pandan ke lè bagay lan koule an, kounye a yo fè entèvansyon, yo chak lan pran yon doum. Yo pran doum nan, men matmwazèl lan li menm li pa t gen ase de fòs pou l te ka naje ale, pou l ta rive atè. Kè m fè m mal, m wè l ap rele lòt moun yo pou yo ta ede l. Li di li mèt mete l nan mitan yo senpman, l ap gen yon kouraj. Men mwen menm, konsyans mwen ki te repwoche, m pa t vle kite l pou kò l, m te oblije al pran l. Men Bondye ba nou chans lan, m reyisi viktwa kanmenm. Kòman w viv nwit sa a? Nou te gen, kisa nou te gen abò a pou nou te manje, pou nou te bwè? E ou gen yon timoun nan men w anplis. Bon, alò ke, bon, depi nan maten ke mwen pa t gentan gen chans pou m t achte manje paske mwen te vle rive lakay mwen. Mwen te grangou, non plis mwen te swaf dlo paske m panse flyboat la ap rive yon moman m ka achte tout swaf. Kounye a ke, pandan ke chans pou mwen, kounye a m jwenn yon sak ki gen 4 mango ladan l, m pran youn, m bay lòt 3 moun yo ki te abò a, yo chak la youn. Paske gen yon patnè ki t ap naje pou kont li, men kote l pa kapab, m oblije m ba l asiz, m pouse li, poutèt pou n te ka rive ansanm. Kounye a, men lè n ap manje mango a, ou konnen lam lanmè l fè gwo lam, kounye a li vin gen yon vye gou, e lestomak nou pa ka resevwa l. Men sa ke n te fè l, nou te oblije manje po mango yo. Jis nou manje po mango yo, nou chak la bwè yon gòje dlo lamè pou n te kapab sove tèt nou. Men bebe a ki te anlè a, patnè m te bay pote l sou dwoum nan, mwen oblije fè misye mòde l pou dlo lamè pa antre ladan l, epitou pou l ap mete manje a bouch pa l nan bouch bebe. Anfèt, gen plizyè moun k ap mande pou nou ta bay nimewo telefòn ou, pou nou ta bay non konplè. E aparaman yo genyen de jès ke yo ta vle fè avèk ou. Men kisa w te genyen nan men w pandan vwayaj sa a? M te gen 5 valiz nan men m, apre sa m te gen 2400 dola ladan l, nan pòch mwen. Pandan ke mwen koule, mwen pa ka di w ki kote ke l pèdi, si se lè m koule al sove bebe an l pèdi, paske li moute nan pòch mwen, pòch mwen pa t pòch a zip li te ye. 2400 dola m genyen ki pèdi. 2400 dola. Avèk telefòn mwen, lè dam nan di li pap mouri pou kò l, l ap oblije mouri a bebe a. Lè m koule dèyè l, m di, malgre m pa ka jwenn fongè lanmè a, men kote m ka rive, toutan m ka naje, m ap pran l kanmenm. E m naje vre, m reziye m naje pi vit pase l, men m pran l nan men, m moute ansanm avè l, m tou leve l anlè. Leve m tou leve l anlè a, paske souf li, souf li vwaman kout. M pa t vle ke pou l te gen pwoblèm nan men m, pou m te nan plis cho, paske mwen menm m pa t gen anyen nan men m nan kannal la pou m ta di w pou m ta kenbe. M pa t gen anyen nan men m ditou. Kounye a m oblije al mete l sou devan patnè a sou doum nan, epitou m mare yon kòd nan senti m, m ap rale rale. Kounye a m jis bout Pyè Payen ansanm avè l. Ok, e ou se yon jèn, e ki laj ou? 20 an. 20 an? Wi. Vwala, e Jach, li gen 20 an. E kisa w fè pou w viv, Jach? Bon, jis mwen travay nan konntenè ansanm avèk yon kouzen m ki rele Eno. Ok. Nan konntenè ki kote Lagonav oubyen Pòtoprens? Monri, baz telè a fèt nou ale dedwane l Senmak, baz trelè a Monri, nou fè livrezon a domisil. E, men ou pa lekòl pou kounya e tou sa? Non, moman sa m pa al lekòl. Paske ane pase m te gaspiye yon kòb, ane sa te kòmanse pa t bon, sitou kote m lekòl lan, e se Dèlma 31, kay Marc André Souffrant, enstitisyon miks Marc André Souffrant, toujou, elèv yo toujou viktim, kounye a mwen menm m jis tou pa ale ankò. Donk vwala, e sitiyasyon peyi a ki lakoz ke ou te fè yon kanpe sou koze lekòl la. Wi. A 20 lane, m panse ke ou chaje ak avni. E pou kounya, M fè mekanik tou. Ou fè mekanik tou? Ya, m fè mekanik, mekanik moto. Mekanik moto. Ya. Donk, se. M fè teknisyen tou, m ranje radyo, m ranje telefòn, ak plizyè lòt bagay. Se yon jèn ki chaje ak avni, ki boure ak talan yon lòt kote. E piske li gen plizyè metye ke li menm l ap viv, li konn kapab di pratike, pou l kapab viv sou yo, e pami yo mekanik. Wi, tou dènyeman, bon, pou byen di w, se fyèl mwen, mwen oblije mare. Paske, madi ki te pase an, madi sa ki ta pral vin la, 8 jou, 8 jou, m panse ke m gen yon semèn edmi depi m te fè aksidan, m te tonbe sou tèt, dènyè vizaj mwen te kraze, m bay san nan nen, bon m potko al kay medsen pou wè m fè tout, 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 tout sakrifis sa yo pou m te sove moun yo. Enteresan. Se yon jèn ki chaje ak kouraj tou. Pale m de fanmi w enpe. Ou gen, alò, pou manman w, papa w, tou sa. W ap viv avèk yo? Non, m pa viv bò kote yo. Paske m reskonsab yon bagay pou yon kouzen m ki rele Eno Pènye. Ok, ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ann fè yon ti kite enfòmasyon sa yo de kote. E èske ou pa, bon, pou kounye a ou pa gen telefòn? Non, telefòn mwen pèdi. Telefòn li pèdi. Men m panse ou ka pran sim nan, ou ka fè ranplasman. Bon, m panse sa. E, m panse ou kapab fè ranplasman. M p ap ka fè ranplasman paske kat sim lan pèdi, li te nan malèt lan. Ah, ok, ok. Sa vle di PUK, tout sa. Men m panse yo ka mande w nimewo ke ou konn konpoze sou li pi souvan. Brèf, sa ki pi enpòtan la pou moun yo, se ke yo bezwen konnen kòman non w ekri, epi yo bezwen gen nimewo telefòn ou, paske yo estime ke ou se yon ewo, ou se yon moun ki ta sipoze benefisye de plizyè bagay. E, bon, m wè si m gen, ban m fè w ekri non sou telefòn sa. Men, abò a, gen anpil moun ki di pa t gen sovtaj. Pa gen. Paske lè yo di pran sovtaj, lè yo di pran sovtaj lan, lè yo ouvri pòt lan, bagay lan tou koule. Si te gen ladan l, li t ap oblije, yo t ap moute dlo. Pa gen yon grenn sovtaj. Men, pale nou de koze, paske si ou soti nan zòn Ti Palmis, se sa, Zabriko? Zabriko, Bèlvi. Si w soti Zabriko, Zabriko m konnen pa gen lanmè nan zòn sa. Kòman w fè pou w te aprann naje? Byen, pandan ke mwen te vin abite Ansagalè, m te lekòl nan Wesleyèn nan, esansyèl lèzaprèmidi. M te fè dezan lekòl bò isit lan. Men lezapremidi, le dimanch, le dimanch m te konn al benyen nan lamè, men manman m pa t menm vle, m te konn ale an kachèt. Ale m te konn ale an kachèt lan, men li bon mwen tou yon kote. Si m te koute l, m pa t konn ale, m t ap tou mouri ak tout bebe a lòt moun sa yo tou pa t ap sove. Ou te konn fè yon fason pou al aprann naje? Non, mwen konn naje pou kò m. Premye eksperyans mwen fè paske gon kote ki rele Sou Sèk, Sou Valiz, kote milat yo lè yo sòti Petyonvil, yo desann de Kamewoun, yo konn lwe flaybòt la, yo vin benyen Sou Sèk lan. Kounye a te gen yon moman anbyans, men m te bezwen ale, tout moun te peye flaybòt pou yo t ale, m pa t gen kòb, mwen menm m te oblije mete entèlijans mwen deyò, yo di m gen kouran. M panse ke si gen kouran, kote ki gen kouran e pa anlè ou pase, kouran an lage w desann kote w ap rive a w a kanpe. E premye tranzaksyon sa m te fè. Men apre sa, se nofraj la. Se nofraj la. Bon, n ap kite le swen pou w kapab bay nimewo telefòn ou. E pou, vwala, li pral bay Jach, se konsa Jach? Jach. Jach pral bay nimewo telefòn li. Li pral ekri, ok, ou mèt ekri non la, Jach, epi pou m ka fè moun yo ede nou. Alò, sa ki pwoblèm nan, sa m twouve ki pwoblèm nan, se paske n ap viv sou yon zile, Lagonav, tankou jan maten an m t ap di l nan, wi, li pral bay non l, li pral bay non l, men l ap chèche nimewo telefòn nan. Ok, Jach, nimewo telefòn nan, ok. Nimewo telefòn Jach se 46 46 41 82 08. Voilà, ou pran li, ou pran l pi dousman pou moun yo ka gentan sezi. Silvouplè, pandan Jach ap bay nimewo a, m konnen m gen anpil zanmi la ki renmen la nouvèl. Ekri nimewo a anba live la pou nou silvouplè. Ekri nimewo a anba live lan. Non, ou mèt sèlman site, anfèt. Di li, epi yon moun ap ekri l pou nou anba live la. Ale. Nimewo telefòn nan se 46 41 82 08. Ok. Ban m redi l. Ok. M pa konn si moun yo gentan. Ban mwen l silvouplè. Ban mwen l ankò. Pou moun yo, pou nou ekri nimewo sa pou nou silvouplè. Anba live lan pou nou. Se 46 41 82 08. Ekri l pou nou, nenpòt moun, ok, 46 41, Jonas Monrevil. Mèsi anpil, pa gen pwoblèm, 46 41 82 08, sa se premye nimewo telefòn nan. Men gen yon lòt nimewo telefòn ke nou kapab kontakte si nou ta bezwen pale a Jach. Jach, tankou jan m di an, se hero. Jach Casimir, Jach, alò, se Jòch. Jòch Casimir. Ok, se J O, J O, n ap ekri pou nou silvouplè. J O S H. Donk se Jòch. Epi Casimir se C A S I M I R. M ap repran pou nou, Jòch Casimir se J O S H. Se Jòch. Epi Casimir se C A S I M I R. Ok, aprè nimewo a, m bezwen nou ekri non an pou nou silvouplè. Wi, se vre ke nou ekri nimewo a. Mèsi anpil. E non se Jòch. Se sa k fè m eple l. Se J O S H. Ok? J O S H C A S I M I R. Se Jòch Casimir. E li yon ti jan difisil. Ok, mèsi anpil Tama Boy. Tama li ekri l kòrèkteman. Mèsi anpil. Epi gon lòt nimewo ke nou ta Jòch ap ba nou. Nimewo a se 49 11 51 30. Bon, m tou pran nimewo sa yo tou, piske m konnen gen anpil moun ki kapab pral mande mwen. 49 11 51 30. 51 30. Donk, tout moun ki vle fè yon jès a Jòch Casimir, nou kapab itilize nimewo ke l bay nan live lan. E Jòch Casimir. Mèsi anpil Max Louis. E mèsi a tout lòt moun yo tou ki rann nou sèvis sa a. Anfèt, jan m t ap di an, m twouve ke li vrèman grav ke n ap viv sou yon zile e pa gen yon lekòl natasyon. Pa gen yon lekòl natasyon isi. Jòj, pou l te aprann naje, se menm jan avè m, dayè, paske m pran anpil kout baton, m pran anpil kout baton pou m te kapab aprann naje, paske paran yo le pli souvan, e pa pè ke pou pa mouri, yo konn di yo p ap kite pitit yo ale nan lanmè. Mwen menm m te fè anpil jefò pou sa, e pran baton sou baton, jiskaske m te rive kapab konn naje. Se menm sitiyasyon, se menm ka de figi lan pou Jan. Lòt nimewo telefòn nan y ap ba nou l pou nou silvouplè, m kwè se, m pa vle. M fè 17 èdtan ap naje, ap naje ansanm avè yo san ke m pa kenbe anyen. San ke w pa kenbe anyen. Wi, senpleman yo nan senti m, se ale m. Ok, ok, vwala. Dezole, Teresa Joseph, li pa fasil pou mwen. E nan pozisyon m ye a, pou mwen ta ban nou nimewo telefòn yo, pou m ta epengle li. Yon ti jan difisil pou mwen. E m espere ke n ap eseye konprann sa. Ok? Donk, Jòj, wi, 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 li kole, nou konprann sa, men se pa fòt nou, paske se pa fòt nou, piske nou fè tout sa k depann de nou pou koneksyon an te kapab. Ok. Antouka, gen yon moun ki, bon, se pa fòt nou, se pa fòt nou si live lan plede kole. Ok, si kapitèn bato pa mouri li pase la epi kondane pou responsab vwayaj ak yon bato san. Ok, gen moun ki di ke flyboat la pa t gen sovtaj. Pa t gen yon, pa menm te gen yon sèl grenn sovtaj. Ditou, pa gen menm. Pa gen menm. Pa gen non plis. Menm ofri yo pa ofri nou, si te gen m panse yo t ap ofri nou kanmenm. Bon, se grav. Yon flyboat ki vwayaje san ke li pa ofri moun yo sovtaj. M kapab di trè, trè, trè byen konprann sitiyasyon sa yo. Men, paralèlman, nou genyen yon sitwayen ke nou te pale avè l maten. N ap tann, n ap tann pou nou wè. Ok, vwala, nou retounen. Ok. Gen yon moun ki fè yon kòmantè. Ok, Lindor, Galael, Jenel. Ok. Enteresan. Anfèt, mesye ke n ap gade a kepi a, se li menm ki papa ti bebe gason. Se yon ti bebe gason ki gen 3 zan. 3 zan. E se frè w? Se bofi w. Ok, se li menm ki t al chèche pitit lan. Donk, vwala. E se gras ak li menm, pitit lan, tout manèv li, ki pitit lan, li menm li rive sove. E bon, m panse ke nou p ap ka vrèman kenbe Jòj twòp. E li bay tout, li bay kowòdone li, li bay nimewo telefòn li, li bay non l konplètman. E m panse n ap kapab. Plis nimewo ki plis fonksyone pi souvan, tankou nimewo mwen te pou te bay lè li te ka ofri. Ok, bon, m panse ke, m panse ke li ban nou tout detay yo, li ban nou nimewo telefòn e ke n kapab kontakte l si n ap fè de jès pou nou fè li a Jòj. Jòj ki nan sove 3 moun, pandan l ap sove 3 moun yo. 3 nimewo pou te bay yo. Bon, m pa konnen, se li menm. Ba yo denyè nimewo sa. Nimewo sa gen ni Facebook. Ok, gon lòt nimewo telefòn n ap bay. Ok, ki lòt nimewo n ap bay la? Se 47. Talè wi. Ok, ou ka bay li pou li? Wè. 47 20 07 43. W ap repran paske. 47 20 05 05 43. 05 43. 43. Ok. Sa se yon lòt nimewo ke fò m pri. Ok, sa se yon lòt nimewo ke nou kapab kontakte Josh sou li, Josh Casimir. E se 47 20 05 43. Donk nou konnen Josh li pèdi anpil enèji, e se letan pou l ta al rekipere l. Yè lè konsa Josh te nan fon lanmè ap navige ak 3 moun. Wi, lè konsa m gentan koule. Flaybòt la te gentan koule. Pi bonè toujou, pi bonè toujou. Vwala. Ki lè li ye la? Li te gentan koule. Kounye a la, li. Li anviwon 6 è, 6 è prèske 7 è. Donk vwala, flyboat lan te 5 è 30. 5 è 30. 35. 35. 5 è 35. 5 è 35, flyboat lan koule. E vwala, m panse lè sa li te gentan nan mitan lanmè. Sa vle di se yon jenn gason ki pèdi anpil enèji. E Jòj Casimir, se li menm ki avèk nou la. Nou pral kite Jòj ale, e pandan ke nou pral fè yon ti vizit nan sal dirjans lan, paske genyen pami, m kapab di pami moun ki rive an dènye yo, e gen 2 ladan yo, yon fi ak yon gason. Gen youn ki mouri, epi gason an, fi an mouri, gason an li menm li ankò an vi, li nan sal dirjans lan. Ototal, se 12 moun pou kounya ki yo menm refè sirfas aprè katastwòf sa a nan mitan lanmè, nan mitan Gòlf de la Gonav. Vwala, mèsi anpil Jòj. M pa konnen si Jòj ta gen 2 mo, ta gen 2 pawòl ke l ta vle di a tout piblik lan, a tout telespektatè yo. Jòj, se kisa y ap ye? Jòj? On mo pou moun yo, pou tout moun k ap gade w la. Bon, m ap di mèsi, m ap di mèsi a tout moun. E m ap di mèsi a Bondye tou, ki te ban m fòs pou m te naje ansanm avè yo. M te kenbe plim nan men m, m t ap avanse avèk moun yo. M te fann mechan yo. M te fann mechan yo paske mwen menm, sa ki pase a, men se pa yon sakrifis li pase. Paske Flyboy lan li menm, m ap redi sa ankò, li te gen yon boutèy nan bouda l. An menm de tan, m pa wè pa ki mwayen kòd sa pase, l kole nan rilis Flyboy lan, men se 3 motè k sou li. Moun ki te sou motè dèyè a, li di pa mete l net, ou mèt kite l mache sou gaz pou l pa pran dlo. Li fache sou li, li fè kòlè, li di non, fòk sa fèt. Pandansetan ke l di sa, bouda l annik pran yon ti dlo, menm 5 segond li pa pran, l annik tou koule. M oblije sa m ka fè, m oblije fè l kanmenm. Si ta gon moun ki ta vle fè yon jès ansanm avè m, kòm mwen bay nimewo m, yo mèt fè l mwen. Mèsi. Dakò, mèsi anpil, mèsi anpil paske ou te aksepte reponn kesyon la nouvèl. Li pa fasil pou jwenn yon moun nan nivo sa. Li pa fasil. Men nou ta ka di tou kareman, gen moun ki reyisi depase yon pakèt bagay lòt moun ta ka panse. Franchman, sa merite apresye. E misye merite anpil nan men chak grenn moun ki kapab. Nan men chak grenn moun. Paske misye fè sa l fè a, li pa konn pou kiyès l ap fè l. Li jis fè l paske l santi l ap fè yon byen. Li pa chwazi figi moun, men li fè l paske l vle fè yon byen. Sa merite apresye. Jèn gason sa a, misye te deside bay lavi l pou l sove lavi plizyè lòt moun. Misye te nan bato, chaloup, flyboat, nenpòt jan n ta ka rele l lan, ki te koule dènyèman an pandan l t ap soti Karyès pou rantre Lagonav. Se pa fasil pou w jwenn yon aksyon konsa. Men franchman, sa merite apresye. E misye pa fè sa paske l konnen li t ap resevwa anyen an retou. Men l fè l paske l te twouve nesesite pou l sove yon vi oubyen plizyè vi. Nou bezwen plis moun konsa nan sosyete.